Frè m, sè m yo, bonjour. Mwen salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. E se yon gran benediksyon pou mwen maten an. Pou m kapab salye nou. E pou m pwofite, pou m swete chak grenn Ayisyen ki twouve yo an Ayiti, bon kouraj, bon konba. E chak grenn Ayisyen ki twouve yo dans la terre voisine, bon kouraj, bon konba. Nou konnen byen ke nou nan yon mitan abim. Nou pa ka fè agoch ni adwat. Sa vle di, antre Ayiti, se mouri de fen, de swaf, ou de tir, menm d'imilyasyon. Paske anpil fwa, moun ki dwe pwoteje nou yo, yo imilye nou plis pase moun ki pa ta dwe pwoteje nou. Wè, m ta renmen ouvri parantèz sa la. Leta dominiken, laplipa gen plis konsiderasyon pou yon sitwayen ayisyen depi w pale avè l byen ke leta ayisyen. Dominiken ou ka parèt sou li, ou komèt yon erè, ou pale avèk li byen, li konprann ou. Men anpil fwa, leta pa nou an, moun peyi nou yo, yo maltrete nou plis ke moun lòt nasyon yo. Sa nou pa ka kache di l. E si gen youn nan bagay ki koz soufwans pou Ayisyen patou kote nou pase, se sa. Yo menm y ap swiv, y ap wè jan Leta trete nou. Yo twouve se kòmsi yo rayi nou. Paske si Leta pa bay nou dlo, Leta pa bay nou aksè a ledikasyon, manje 3 fwa pa jou se yon liks. Se yon liks. Donk sa vin fè ke yo menm tou, yo pa gade nou pou moun. M manke pase kote m ta prale a wi. Yo menm tou, yo pa gade nou, yo oblije pa gade nou pou moun. Paske si moun ki swadizan papa nou, moun ki swadizan manman nou, Leta nou, yo menm yo trete nou nan fason sa, ebyen yo menm, a pli fòt rezon, pou lè yo wè nou, yo trete nou pi mal ke chyen, oubyen pi mal ke fatra. Gen bagay y ap fè nou, se pa yo menm ki ta vle fè nou non. Se paske Leta nou fè yo fè nou li. Konprann? Donk, jodi a m ap swete bon kouraj ak tout Ayisyen, bon konba. Men se konsa tou, m ap fè yon apèl ak kominote kretyèn nan an Ayiti. Nou gon gran wòl pou nou jwe nan moman sa la. Nou gon gwo papye pou nou jwe la. Paske nou kapab. Si gen tèt ansanm, fwontyè yo ka fèmen pou 3 mwa pou nou demoutre ke se pa jan yo panse l la. Si nou gen tèt ansanm, fwontyè yo ka fèmen pou 3 mwa, fwontyè yo ka fèmen pou 4 mwa. Kòman? Yonn ba lòt manje. Yonn bay lòt manje, yonn ede lòt, yonn soutni lòt. Moun ki kapab, fè kòmsi w ap pataje sa w genyen avèk moun ki pa kapab yo. An nou fè l konsa. Paske mwen t ap gade deklarasyon e majistra Dabong lan, li di konsa, kite yo soude l, n ap wè yo pa ka fè yon mwa san yo pa viv san nou, paske se nou k ba yo manje. An nou eseye pou nou wè, yonn viv ak lòt, yonn soutni lòt, moun ki gen jaden, bay Ayisyen manje pou nou fè yo respekte nou. M konnen nou kapab. Nou kapab. Ann ale! Pandan ke n ap pran kouraj, n ap travay, an nou egzije Leta estrikti, an nou egzije Leta pou yo mete kèk pwojè dirab an plas pou ke nou pa depan de moun tout san. Nou pa ka premye peyi, m ap di, premye peyi. pwomne libète, premye peyi ki kòmanse avèk endepandans e ki ede tout lòt peyi. Nou pa kab rete konsa. Nou pa kab rete konsa. Fòk nou fè yo respekte nou. Fòk nou fè yo respekte nou. Se pou nou bliye leta avèg, leta bèbè, leta djèdjè, leta egare, leta restavèk nou genyen la yo. Si n ap mete zye nou sou yo, nou p ap janm avanse. E m felisite chak moun ki kanpe pou yo fèmen fwontyè yo, soude yo, pou yo sispann jwe avèk nou. Frè m ak sè m yo, li lè li tan pou nou rele aprè kò nou, pou nou aprann a depann de tèt nou kòm nasyon, kòm peyi. Nou se yon grand nasyon, nou se yon nasyon beni, yon nasyon kapab. Tande sa m ap di w. Gen anpil moun ki di se dyab ki te libere nou, se pa dyab, dyab pa ba moun libète. Dyab pa bay libète. Se Bondye ki te fè nou lib. Si te gen pou libere, se pa dyab ki t ap libere nou. Kilè dyab konn renmen libète konsa? M pa di w m ap chase yon demon ki rele Èzili Dantò nan tèt yon posyon moun, epi yo di konsa ke yo vle libere Ayiti men yo pa kapab. Paske yo di fò ke kenbe Ayiti an otaj pou Ayiti pase mizè. Sa vle di se pa t yo ki te bay libète vre, se Bondye ki te bay nou libète, ki te mete pwisans lan, fòs la nan nou pou nou te kapab, pou nou te kapab manman libète, pou nou te kapab papa libète. Men pa dyab ki te ban nou libète. E petèt nou kapab di nou pa bon. Men jou nou leve pou nou kriye nan pye Bondye, Bondye pap delivre peyi a paske nou bon, men lap delivre peyi a paske li tande rèl nou. Paske se sa l te di avèk Moyiz. Li di Moyiz, mwen tande rèl pèp la an Ejip. Mwen tande rèl pèp la kap soufri. Mwen desann pou m vin delivre. Li pa di m tande, li pa di mwen pèp la ki dwat, ki byen non. Li di m tande rèl pèp la. Sa vle di Bondye pap sove nou pa fidelite, lap sove nou paske nou rele nan pye l. An nou tout nou kòmanse rele, epi pou nou kapab chèche libète pou peyi nou, Ayiti. Epi pandan n ap chèche libète pou peyi nou, ann pa rayi moun, ann pa rayi lòt nasyon, paske yo pa gen tò avèk nou. Se leta nou yo, dirijan nou yo. Dirijan nou yo. Pa bliye, aprè prezidan sa t ap fin ale, li di konsa l ap l ap kite yon sigarèt k ap limen nan 2 pwent nan peyi a. Nou pa konnen kisa l te di, kisa l te fè. Konprann tout sa ki ale ki vini yo vin plen pòch yo pou yo anrichi, anrichi lòt peyi kounye a y ap sezi lajan yo. Bondye vle tande rèl nou k ap rele nan pye l. Pèp ayisyen, Bondye pa mande w pèfeksyon, Bondye pa mande w e Bondye pa mande w e kòman m ap di sa e dwati konplè men Bondye mande pou rele nan pye l, pou rele nan pye l ak tout kè w, pou rele anmwe Jezi mwen pa ka sipòte se sa Bondye ap egzije de nou. Bondye beni nou. M swete nou bon kouraj. Moun ki rete nan fwontyè Jimanni, Elias Piña, Malpas, e Wanament, silvouplè kouraj. Bondye pa bliye w. Bondye avèk nou. Kenbe fèm. Kenbe fèm. Kenbe fèm. Kenbe fèm. Kenbe fèm. An nou viv tèt ansanm. An nou sèvi ak slogan nou pou nou triyonfe. L'union fait la force. Au nom de Jésus. Gras Bondye avèk nou.